M salye chak moun ki sou chanèl Augustin Fallot. M kontan wè nou, m kontan pou m pale ansanm avèk nou. E m vin pote pou nou, jan m te pwomèt nou an, videyo ki konsène chita pale nou ansanm lan. Donk, se yon gran plezi pou m ansanm avèk nou. M ap di nou sa ke H renmen nou anpil. H renmen nou anpil. E li vle sipòte nou, ankouraje nou, akonpaye nou nan tout sòt, nan tout jan daktivite. Donk, m santi m byen. Jodi a, m pote pou ou kèk kesyon. E kesyon yo akonpanye de kòmantè, de kòmantè ki plizoumwen pwofon. Premye kesyon ke m ap poze, se kiyès ou ye menm? Dezyèm kesyon, ki moun ou vle ye? Ki pèsonaj ou vle reprezante? Ki aspè ke ou vle bay avèk sosyete a? Kiyès ou ta vle sosyete a pale? De kiyès ou vle l pale? De ou. Lè y ap pale de ou, ki konpòtman pou yo genyen? Kisa pou yo di egzakteman? Se sa m ta renmen. Bro, e gen anpil moun ki vini nan sosyete a, men ki sanse pa konnen ki deviz yo, kisa yo vle, kisa y ap regle. Gen moun ou ta di estil ayisyen an, se son deja pòv. Tout sa yo ofri yo, yo dakò. Tout sa yo lonje ba yo, yo dakò. Jamè yo pa gen yon deviz, yo pa gen yon oryantasyon, yo pa gen yon objektif. Se jan de moun la, yo plis gen tandans pou yo fè moun plezi, pou yo fè moun wè ke yo se bon moun, yo janti, yo toujou prèt a tou. Èske se moun sa a vre ou ye? Si se moun sa a ou ye, donk li pa pwoblèm. Ou ka kontinye konsa. Men si ou estime ke se pou yon enterè kèlkonk ke ou chwazi pote karaktè sa a nan mond lan, m ap di w ke se trè mal fè. E m ap di w sa, ou gen yon movèz atitid. Paske atitid sa a ke ou itilize a, se yon atitid k ap fè moun pa respekte w. Piske ou pa vini pou vin fè moun plezi. Menm jan mesye yo di a, sosyete a ap mande w, men l p ap ofri w anyen. Ou pito vini pou vin fè tèt ou plezi. Ou vin viv pou ou menm. Men si w ap viv pou ou menm, ou pa oblije ap fè moun plezi. Ou pa oblije ap fè moun plezi. Nan tout mond lan, konbyen fwa w tande yon moun viv pou l fè yon lòt plezi? Madanm pa viv pou l fè mari plezi tout bon vre jan moun yo imajine l la. Mari pa viv pou l fè madanm plezi vre jan moun yo imajine l la. Piske yo tout moun sa yo, yo gen moman pèsonèl yo. Si yo gen moman pèsonèl yo, sa vle di ke yo pa viv pou yo fè moun nan plezi a 100 pou 100 jan moun nan ta imajine l la oubyen jan moun nan ta vle l la. Donk, gen de moun ki pran plezi li pou li aksepte avèk tout sa yon moun di, pou l ka fè moun nan wè l se yon bon moun. Èske gen bon moun sou latè? Vrèman, nan sans moun yo pran l la. Èske gen bon moun konsa? Reflechi yon ti moman. M pa kwè non. M pa kwè gen bon moun vrèman jan moun yo kwè l la sou latè. Tout moun ou wè sou latè la, se moun k ap viv pou fè tèt yo plezi. E o detriman de pwòp tèt pa yo tou, yo konn fè de bagay. Ou konprann? Yo konn fè de bagay, lè yo fin fè l, y al poze tèt yo kesyon, yo mande poukisa yo te fè l. Paske lè yon moun twò egoyis, ou met pwòp tèt ou nan pwoblèm. M vle w reflechi sou sa. Gen de moun tèlman l bezwen fè moun plezi, li vin devni yon moun k ap mache dèyè yon moun tout lajounen, tout lannwit. Èske se yon bon pou w ap mache dèyè moun sa? Non, ditou, li pa yon bon bagay. Paske lè w ap mache dèyè moun, moun sanse san karaktè. Moun vin sanse pa ba ou enpòtans ke w merite. Yo vin pa ba w valè. E èske se yon bon bagay pou yon moun ap viv san valè? Bon, mwen menm m twouve se pa yon bon chwa pou yon moun ap viv san valè. Moun nan se ou w ap viv, ou sipoze viv pou moun wè ke w gen valè. Ou sipoze gen yon bagay ke w prezante nan sosyete a. Ou sipoze gen yon karaktè, yon konpòteman, yon moun ke w afiche nan sosyete a. lè yo wè w pou yo di, bon, mesye sa a, li se tèl moun. Oubyen madanm sa a, li se tèl moun. Li genyen tèl domèn ke li pratike, li genyen tèl aspè ke li prezante. Lè sa a, moun bezwen w, moun ap chèche w, moun renmen wè w, ou vin enpòtan pou moun. Men èske vrèman ou ka enpòtan pou moun si se pa ou menm ki bay tèt ou enpòtans? M pa kwè sa. Tout enpòtans yon moun genyen nan sosyete a, tout enpòtans yon moun genyen nan lavi, se ou menm ki bay pwòp tèt ou enpòtans lan. Ou etidye yon domèn, pou pèfòme nan domèn nan, se ou menm ki pou pèmèt aske ou pèfòme, piske se sa ou bay la, se machandiz ke w prezante a, se li menm moun pral achte nan sosyete a, nan domèn ke w ap bay la. Nenpòt sa w ap fè a, se ou menm ki pou parèt li. Ou ta renmen fè moun plezi? Oubyen ou ta renmen fè tèt ou plezi? Èske gen de vi sou latè? M pa panse sa. Si pa gen de vi sou latè, sa vle di deviz chak moun k ap viv, se pou l fè tèt li plezi. Oke, se pou l fè tèt li plezi. Se pou l prezante tèt li sou fòm li ye a. Dayè, youn nan pi gwo pwoblèm nou menm nou genyen, sitou nou menm Ayisyen ki se yon nasyon ki pa tèlman devlope, swa psikolojikman, swa moralman, entèlektyèlman, ekonomikman, sosyalman, nou pa devlope tou. Donk, nan aspè soudevlopman sa, li vin koz yon pakèt bagay. Li vin koz yon pakèt bagay. Donk, se pou nou pran tout mezi posib pou nou viv, pou nou fè tèt nou moun nou swete a, pou nou bay tèt nou aspè nou vle a. Prezante bay sosyete a moun ou ye a. Pa kite sosyete a li menm l ap prezante w bay moun. Non. Li pa fèt. Se ou menm ki pou prezante tèt ou bay sosyete a. Se ou ki pou di sosyete a kiyès ou ye. Se pa sosyete a ki pou di men kiyès ou ye. Se sosyete a ki pou ap vann ou. Omwen ou menm vann imaj pa w bay sosyete a. Gade pou wè kote w soti, ki kote ou ye e ki kote ou vle ale. M espere ti konsèy sa yo, yo te ede w e yo prè pou yo fè chemen nan lavi w, ak kondisyon ke ou tande yo, ou konprann yo, ou aplike yo. Si w te renmen videyo a, ban nou yon ti pous ble. Like nou, kòmante, pataje pou anpil moun kapab wè e tande. E sou chanèl sa a mwen di nou sa deja, nou pral fè anpil bagay. Sa se te yon prelid. M espere ke nan jou k ap vini yo, w ap jwenn de refleksyon ki pi pwofon ki kapab ede w. Tchaw!